mouri nan men m. Li mouri nan men m nan wout la. Mari m t ap konsole m. Moun yo ap pran l nan men m pou y al antere l, pou yo fouye l. Hello hello mes amours kòman nou ye byenvini ankò sou tèt chanèl Keyla zen sou zen an konnen depi nou tande vwa sa l pa lòt ke Keyla zen sou zen ki rantre lakay nou avèk yon lòt ti tèt zen m konnen nou te fè anpil tan nou pat tande m ebyen bagay yo pat twò bon pou mwen kounya m rebalanse ankò e m pa panse n ap kanpe ankò nan non granmèt la. Jodi a nou pa pote zen, sa nou pote pou ou a vrèman tris, se yon dam ki te pran wout pou l ale Etazini, epi pa avan li te rive Meksik, li te ansanm avèk pitit fi li, epi li te ansanm avèk mari li, epi pitit fi a ta tonbe nan men l, li ta mouri, epi yo ta antere l, kase fèy kouvri sa, epi Pandan y ap kontinye ale, pandan mari a te kanpe pou l ap konsole madanm ni, madanm nan te panse se konsole mari a t ap konsole l, se kouraj mari a t ap ba li. Pandansetan, se kouraj mari a t ap ba li pou mari a te lage kò l anba paske gon kote lè yo te rive Pewou, de moun pa t ka pase, fòk se youn apre lòt. E se la mari a ta pral anbrase dam nan epi li t ap di dam nan kouraj, Pa lage, kontinye lite, kontinye viv pou mwen. Epi tou fi a li menm panse se paske fi a pral pase pou kont li, epi apre sa pou mesye a al pase. Epi e pandan fi a te ale konsa pandan l ap pase nan wout kote ke yon sèl moun ka pase a, epi e gade l gade, mesye a kanpe sou tèt falèz la, mesye a lage kò l anba. Sa vle di, Dam nan pèdi ni mari l, ni pitit li. E sa k pi mal la, lè dam sa ta pral rive Meksik, yo ta depòte dam sa Ayiti. Aktyèlman n ap pale avè w la, dam sa Pòtoprens, menm kòb machin li pa genyen pou l rantre Jeremi. Antouka m pale twòp, ban m kite nou al tande avèk zòrèy nou dam nan k ap eksplike kòman trajik istwa sa te ye. Li mouri nan men m. Li mouri nan men m nan wout la. Mari m t ap konsole m. Moun yo ap pran l nan men m pou y al antere l, pou yo fouye tou, kouvri l ak fèy. M pa t ka sipòte non mezanmi, m pran pitit mwen an pou m ap priye. M ap di leve Sarafina leve. Li pa bouje. Mari m pran l nan men m, l ap konsole m, li di cheri, pa kriye. Moun yo kenbe m. De bra balan m ap gade yo k ap fouye tou mete pitit mwen an. Premye ti pitit mwen k sot nan zantray mwen an. M ka imajine jan ti grossesse la te di pou mwen. M te kontinye, m prale, m ap vire gade fèy ki kouvri pitit mwen, yo kouvri tè yo mete l. Chen pral manje l, bèt pral manje l nan raje a, ke nan moman m pa ka ofri pitit la anyen, menm yon bon fineray m pa ka ofri l. Nou kontinye fè wout la. Mari m se sou mwen l ap pran apui pou nou kontinye fè wout la. Mari m rive yon kote l pa gen sipò ankò, l pa ka mache, bout anba l pa itil li anyen. Epi gon kote nou rive nou konnen nan wout nan sou Pewou, lò Pewou, lè w ap pase gon ravin anba a, donk de moun pa kapab pase ansanm. Mari m nan mete m devan, oh Sayil, Sayil. Etandone de moun pa ka pase nan wout lan, epi mari m mete m devan, li di m pase avan. Epi m travèse. Bagay yo te twòp pou mari m. Li voye m ale devan, li travèse, li kite l dèyè. M konnen mari m ap pwoteje l avan li di m, kontinye viv pou mwen cheri. Li bo m, li anbrase m, li sere m nan bra li, l ap di m kontinye viv pou li. So, mwen menm m panse ke se ankourajman pou pitit mwen nou pèdi, epi m ap sere l, l ap peze m nan bra l, l ap bo m, l ap di m kontan cheri, fè tout sa k depann de ou, viv pou madanm ou, m ap di wi papi. M travèse, mari m lage kò l anba nan falèz la. Li lage tèt li anba Endyen te fè l jete kò l anba. Oh, Jezi! Li te jete kò l anba. Men nan kisa sa ye la ke wi. Mèsi peyi m, mèsi peyi m. Mèsi peyi m, m santi zòtèy mwen ap rache, m pa anvi viv ankò, m anvi mouri. M pa gen souvni ankò, men se sa mwen te konn souvni mari m. Mezanmi, bagay la di pou mwen wi mezanmi, frè m ak sè m yo ap koute m. Bagay la di pou mwen. Bagay la te di pou mwen. Lè m ap kouri pou m tounen, fè kòmsi m santi m konekte pou m tounen, moun yo kenbe m, kòmsi se zantray mwen t ap dechire, moun yo ki te nan wout lan kenbe m. Moun yo e pote yo pote m rive Meksik. Se pote yo pote m rive Meksik. Sou do yo m ale Meksik. Sou do m ale Meksik wi. Sou do m ale Meksik, m pa kapab non. Sou do yo m ale Meksik. Lè m rive Meksik. Lè m rive Meksik. Lè m rive Meksik. Lè m rive Meksik, pwoblèm mwen anpire. Pwoblèm mwen anpire lè m rive Meksik. Te gen plizyè moun. Dwòl, sa k pi di a lè m rive Meksik, tout moun ki t avè m sou wout la se te fanmi, manman, papa, pitit, madanm an mouche. Yo kontinye ale, yo voye m tounen Ayiti wi. Lè m ap reflechi a pitit mwen m kite dèyè m pa ka travèse lè m rive Meksik mezanmi m ap danse sou yon sèl pye m pa konn si anlè m pa konn si m atè. Yo depòte m yo voye m Ayiti bak. Yo depòte m yo voye m Ayiti bak. Aktyèlman m ap pale avè nou an la mwen Pòtoprens m pa gen moun Pòtoprens. M pa gen fanmi. M soti Jeremi. M soti Jeremi. M pa gen fanmi Pòtoprens. Se yon mesye ki jwenn mwen nan èpòt la, ki mennen m lakay li, e lakay li m ye la. M pa gen kòb pou m al Jeremi. M pa gen kòb pou m al Jeremi non mezanmi. M pa gen kòb pou m al Jeremi non. M pa gen kòb pou m al Jeremi. M pa gen kòb pou m al Jeremi non. M pa gen kòb pou m al Jeremi. Ok. Franchman, m pa santi m byen.